gen la ti mesye, sa k ap fèt yo? Sa k cho? Misye toujou ap bay moun gwo lamen wi menn. E pa sèl nou 3 ki nan baz la, sa k ap pase konsa mesye? Ou konnen frè m, m pa wè nèg yo menm. Se, m pa konprann bagay la, de jou an jou m wè baz la ap pi piti wi menn, sa k genyen konsa mesye? Nèg ap jere bagay pèsonèl yo menn. Epi nèg yo chita, pa gon ti boutèy bagay sa yo, baz la tonbe nan kokorat. Depi w wè sa nèg yo trèt baz. Bon ou pa wè jodi a nou pa wè blan, nou pa wè Mister Gen nan baz la, nèg sa yo vle kraze baz la plat. Ou ta renmen wè blan? Ta renmen wè blan wi. Mesye, ban m di nou bagay la. Gade, ban m di w anvan. Èske ou ta renmen wè blan? Mwen menm se yon bagay menn mwen m pa tèlman rantre bouch mwen nan bagay sa yo. Men mesye si m ta di w kote m wè blan n ap sezi wè. Kote w wè l? Kay vwazinaj y ap manje. Vwazinaj y ap manje. Enben sa nou pa kwè a se li l ye tande. L ap grate chodyè? Èske w panse ti dam ki te pase lòt jou a? Nou t ap kraze kò nou bagay se sa e nou k ap pran bagay. Ou vle may moutre w kote blan ap Kote w wè? Ti fanm sa, Sa w di m la? Bagay sa pa ka fèt. Li pa ka fèt. Ki bagay sa menm? Bagay sa pa ka fèt monchè. Non. Non bagay sa pa ka fèt. Non bagay sa pa ka fèt. Fanm nan pran nèg li renmen bòs la. Non monchè. Li pran moun li vle. E sa k fè blan pa vin nan baz la jodi a? Se fanm nan. Non monchè. Non sa mwen menm se nèg Leyogàn. Non mwen menm se nèg Leyogàn. Non sa pa ka fèt. Menm se nèg Leyogàn menm. Oh, pa fè bagay sa non menm. Se sa k pou fè fanm nan renmen w? Hein? Sa k pou fè fanm nan renmen w? Non monchè. Ay di w konn sa nèg la te fè tou? Non m pa, non monchè m pa pran bagay sa nan men w. Men si l fè yon bagay la gen fanm nan ki ta pran. Non, non monchè. Non mesye. Oh, m pa konprann. Ou pa konprann. Frè m jan l ye a frè m blan frè m ap byen souse ti fanm sa. Gade mwen mwen sa tèlman ap souse bouch. Kaka voye pi rèd. Mesye. Pou m byen di nou mesye, pandan ke w di w wè misye ak fanm nan, e pa vre? Kòm m pa konn fè bay manti, Misye ta bay manti menm. Mesye, nou konnen nou konnen fanm sa yo kòman yo fonksyone. Yo fonksyone, m poko konnen. Fanm sa yo se 3 nèg yo genyen, yo pa fonksyone yon sèl nèg. M konnen m konnen blan pral gen pwoblèm kanmenm. Blan pral gen anpil pwoblèm. Sa vle di Argentine Brezil, ebyen Argentine, pwoblèm li ye. Jwèt pou nou pi rèd. Ziggy. Jwèt pou nou pi rèd. Jwèt nan men nou konn kòman l ye deja. Ou atakan epi m nan defans lan. Po ki po. Mwen menm, m toujou di nou sa mesye, mwen se nèg Leyogàn, misye pa pase. Men banm di w, banm di w, banm di w. Wè jan w te fè lepè a, ou pa ka jere bagay la konsa non papa. Depi w rive sou manzè, banm pri pou m ka jere bagay yo. Po ki po monchè, m pou m di w jwèt nan men nou ap bay. Banm di nou, banm di nou ti bagay mesye, wè e pa fè pa m nou ye. M pap ban nou move konsèy. Tout moun pa menm. Tout moun pa menm, nou wè nou te ka rive sou lepè a, nou kraze li konsa, nou lage li plat jous li kite madanm li. Nou kale sou blan la, epi blan plat nou, touche nan mouda nou. Son nèg, misye gen pil zamay nan mouda l. Gen gwo dyab nan mouda m tou wi. Gen gwo dyab nan mouda m tou wi. Yo, mesye, n ap pale, yo Ziggy, ap sou yo, yo, sa m di nou sa yi. Sonje sa m di nou an. Tout moun pa menm.